Yon lòt jou, yon lòt semèn. Jodi a ou kapab leve, w ap poze tèt ou kesyon. Poukisa w ap viv? Ki objektif ou? Mwen panse nou tout, si n vle onèt a tèt pa nou, nou te kapab bay repons lan. Oubyen tou, nou gen dwa pa bay manti, nou gen dwa pa gen repons lan. Men kounye a la, poze tèt ou kesyon sa a. Ki objektif lavi w? Kisa w vle fè? Kisa w vle reyalize demen nan ane k ap vini an? Ane sa a fèk kòmanse. Mwen si ke w gentan gen yon pwojè pou lòt ane oubyen yon tan k ap vini ki pi long. Kijan w ap amelyore l? Kijan w vle kòmanse l? Jodi a, kisa w ap fè? Èske kote w ye a se la w dwe ye? Èske w ap travay pou sa? Zanmi m, jodi a, pran yon ti tan, fè yon ti chita, fè yon ti konvèsasyon avèk tèt ou. Poze tèt ou kesyon, èske w kote w ta dwe ye a? Gade kote w ap viv la. Moun bò kote w yo, kijan w trete yo? Èske w wè objektif Bondye ap reyalize nan lavi w? Èske w santi w renmen tèt ou? Paske si w renmen tèt ou, m panse w ap travay sou objektif pa w. Alò zanmi m, se te zanmi nou Chilton Lindor. Pa bliye, pataje l avèk tout lòt zanmi w yo, pou w kapab motive yo, pou w kapab leve yo nan dòmi. Ou pa konn ki byen sa kapab fè pou yo. Ale!